Definitivman, ou wè Manni se yon fristrasyon k ap kraze w. Se paske nèg sa a, ou te panse ke w te ka genyen l. Ou pa tip mwen. Yè sa te ka rive ke nan yon moman la, m te bezwen ba w de kout bwa, sa pa t rive fèt. Ok, li pa t rive fèt. Premye fwa te gen yon skandal ki te fèt. Dezyèm fwa, mwen pa t la. M pa t gen sansasyon pou ou, m pa t gen feeling pou ou, m pa t gen emosyon pou ou, m pa t gen santiman pou ou. Lè m gade m wè w peze 500 liv, vant ou kouvri bòbòt la konplètman pandan w kouche devan m, pandan w ap souse bwa m, m pa ka jwenn bann, m oblije ba w yon manti, di w se dèyè kapòt m prale. So, e nòmal pou bagay sa yo afekte w. Men I'm not that nigga, bro. I'm not that nigga. E pa mwen menm sa. Mwen m ap pale kaka, w ap fè manti. Men, tèks mwen gen avè w yo, yo la. Yo la, m pa nan fè manti.